E vwala, bonjou, bonswa, medam, mesye, zanmi entènot, depandaman de ki kote, ki lè ou menm w ap gade videyo sa, e nou deja swete w byenvini sou medya pa w la, Tanbou Verite. E nou menm ki la pou nou ba ou enfòmasyon an, kèlkeswa kote li ye, ebyen san dout nou menm nou pral chèche l, mennen l ba ou san fòs kote. E la, e nou twouve nou nan komin e Petyonvil, ebyen kote lapolis li menm yo t ap e fè echanj de tir avèk e bandi sa yo, ebyen ki ta komèt lanmò prezidan. Ebyen la nou devan, nou konstate yon machin ki genyen yon sirèn jiwofa, men nou pa ka idantifye l kòm yon machin lapolis paske machin sa li pa gen okenn plak ki pou idantifye l. Men e nou konstate e anpil enpak bal sou li, e kawotchou l plat, e nan kay la li menm te gen dife. Alò te gen dife, fò ke nou di w pandan nou menm nou nan espas la, anpil gaz akrimojèn alò ap monte nan zye nou, paske ki ta vle di nou se yon espas yo te bonbade ak gaz akrimojèn. Alò se ta la mèsenè yo menm yo te kache, ebyen e lapolis yo menm ki mennen operasyon nan zòn sa a ki rive mete 2 ladan yo anba kòd e 4 yo menm rive jwenn lanmò yo. Alò se plizyè machin e m ap eseye pwogrese, m ap eseye pwogrese pou nou kapab fè w viv ebyen kòman sa ye li menm nan zòn e Petyonvil. Ok, vwala, e an nou gade la, plizyè chajè, plizyè chajè e nou wè e yon bwat katouch, yon bwat katouch, plizyè chajè e flach, alò se san dout se ta machin sa, e li menm li menm ki ta fè krim sa, ki ta komèt krim sa sou prezidan. Alò nou konnen e yè dcpj li menm li te rive jwenn plizyè nan mas sa yo n ap konstate a, e sou sèn de krim kote prezidan li menm li te asasine nan rezidans prive l la, nou te rive e lapolis te jwenn plizyè materyèl konsa. Alò pou yon moun ki ta an dout nou kapab di w ou pa oblije doute de sa paske san dout se ta mesye yo menm ki rive jwenn lanmò yo e jwenn arestasyon yo. Alò nou toujou nan zòn Petyonvil kote n ap kontinye siyone pou ou. Pa bliye medam mesye ou sou Tanbou Verite ebyen pi gwo medya li menm ki toujou la pou enfòme w de tout sa k ap pase ebyen sou tout teritwa. E la sa fè 3 machin kote nou deja konstate ebyen se ta machin mèsenè yo menm ki te vin komèt krim sa, ebyen yo menm ki pat gentan lèse peyi a pou te ale nan yon lòt peyi, ebyen ki rive jwenn arestasyon yo, vwala, ann kontinye siyone, ki rive jwenn arestasyon, vwala, anpil bal, anpil bal, anpil bal. Anpil bal, anpil bal. Mezanmi, mezanmi. Vwala, san dout, e m pa kwè ke tout nan sa ankò, e nou te wè paspò yo menm te idantifye mesye yo kòm ameriken, ebyen yo menm ki ta komèt e lanmò prezidan Jovenel Moïse. E la, e yon katriyèm machin, yon katriyèm machin, ebyen nou wè ki gen e plizyè bidon dlo, sa se yon katriyèm machin. E youn nan bagay nou konstate, pa gen youn nan machin yo ki gen plak. Pa gen youn nan machin yo ki gen plak. E pa gen youn nan machin yo ki gen plak. Men ni, nou kapab konstate, pa gen youn nan machin yo ki gen plak. Vwala, e an nou eseye pwogrese. E la, nou nan zòn Senpyè. E n ap eseye pwogrese pou, paske e nou remake nan espas sa a ki gen anpil san, ebyen ki ta vle di se ta la, ebyen anpil nan mesye yo menm te resevwa bal. N ap raple w se 4 ki mouri epi 2 jwenn arestasyon yo. Vwala, e la nou wè anpil san atè a, anpil san. Nòmalman, se la operasyon li menm li mennen, se youn nan kote operasyon an mennen. E vwala, e rete la sou Tanbou Verite, nou menm e nou se zye w ak zòrèy ou, kèlkeswa kote enfòmasyon an ye, ebyen nou menm nou pral chèche l mennen ba ou. San. Nòmalman, se la operasyon li menm li mennen, se youn nan kote.